M live wi. Wè. Alo Production. Wi, Alo Production an dirèk, nou salye tout moun ki kontinye goumen pou viris kowona a, kovid 19 nou kapab di l konsa tou, pa kòmanse anvayi nou paske nou konnen li deja an Ayiti. Donk, depi 2019, depi nan lane 2019, mwa desanm, li te kòmanse atake an Chin, li anvayi Lachin, nou konn sa, li pase pran Itali, li pase pran lòt peyi, li pran Etazini, nou wè sa l fè Etazini, donk kounya li frape pòt lakay nou, donk Dye mèsi li poko fè anpil dega, men pa bliye ansanm ansanm nan solidarite n ap ka konvenk kowona. Wè, fè prevansyon, swiv prensip ijyèn yo, jan n ap gade a la, sa s on kach nen kreyòl, ou konprann? Nou oblije fè kach nen kreyòl, si n pa gen kòb pou n achte kach nen, nou gen napkin, nou gen elastik, fè yo pwoteje tèt nou, pwoteje antouraj nou. Paske si w vle wè zanmi w lan demen si Dye ve, pa pran kowona pou w ka pa ba l kowona. Ey, gade tonton. Swiv konsèy ijyèn yo tande. Gade, lave men nou avèk dlo ak savon. Gade, lè n ap estène, itilize koud nou. Toujou reziste, gade a 1 mèt 50 lan. Oh mesye, apa n pa banm 1 mèt 50 mwen. 1 mèt 50. Konsa, ou konnen Alo Production ap bezwen w pou n toujou swiv paj nou sou Facebook, Instagram, Twitter. Toujou sonje rete lakay nou, pa soti si nou pa bezwen. Pa soti si nou pa bezwen. E si nou bezwen n ap soti tou pa bliye mete kach ne, mete 1 mèt 50 jan yo di nou l lan, epi tande MSPP, tande mesaj, tande mesaj yo voye ba nou yo. Epi pa bliye nou renmen nou, Alo Production la pou nou e l ap toujou soutni nou. Way way. Nou pap bay, nou pap bay kowona, nou pap bay kowona. Se te yon mesaj Alo Production! Rèv yon star!